Ou kwè, baby? Poukisa w fè m sa? Poukisa w oblije ap fè m sa? E pa dat ou fè moun chita ap ret tann ou pa janm vini. Baby, lage Baby! Silvouplè. Baby! Oh! Baby, poukisa w oblije fè sa? Se sa, manman. Ah, non, non, m pa renmen. Oh, pouki, ah, m pa renmen sa nou fè m nan medam. Epi, ah, monchè, bon. Bon, nou menm nou chita la, e pa dat n ap ret tann nou. Ah, sipriz! An verite, pito se menaj mwen te vin la, l te fè m sa. Gad valè ti pawòl mwen bay. Bon, menaj pa t ap Kounye a sa lè mesye vin la, n ap fè n pa gen pawòl pou n bay. Ebyen e sa wi, kounye a sa m pral di menaj. Ah, nou fè kè m kontan pou granmesi la wi la. Kè w te sou menaj ou pitit? Oh, jodi 14 li ye wi. Kè w pa sou menaj ou menm? Petèt sipriz la wi. Mwen pa konnen. Hey. La wi. Menm mwen m pa wè jodi a 14 fevriye li ye men pa janm wè m leve maten an. Oh. Ah, ou gen rezon w ap di sa wi. Ou gen rezon. E timoun kay paran, timoun kay paran cheri. Paran la pot chokola wi. An pasan medam nou te vrèman manke m wi. Nou menm tou cheri. Ey, mesye, pale. An pasan, ban m di nou yon bagay. Kisa m pote pou nou menm jodi a, mesye? Ti chokola, wi. E ou menm? Chokola m pot pou madanm mwen, papa. Wè menm ti, bon, jodi a e 14 li, menm ti flè woz, wè. Tout ki pote l, m pa wè sa non, men ti flè tou, wi. Se pa se nan woz la m pran. Ey, mesye, pandan n ap mwen montre chokola m pote tou. Men mwen gen yon gwo sipriz m ap fè mennaj mwen paske konnen li te toujou ap mande m kòb pou l kapab fonksyone men m te di ke mwen p ap ba l kòb pou sa paske mwen gen yon kado m ap achte pou li e jodi a se 14 fevriye se kado sa m ap ba li. Silvouplè, pa di sèl Ah, madanm, m pa soti nan baz yo non, manman m pa vle m soti, konnen. Yo di e Tchèmay w ap vin di baz. Men sa m konnen medam, bon m pa soti. Ou pa soti. Ki ret la tou fanm dan kay. E kabann li ye, abiye san soti. Moun nan banm pwoblèm. Granmoun nan pa t konn fè ti koulè peti. E pa fòt li non. E pa fòt granmoun nan. Tankou nou menm, nou pa kay paran nou tou. Depi se konsa l te ye. Non, nou pa kay paran nou tou. E li gen paran. Jodi 14 fevriye, mwen menm m pa gon ti mennaj ki pou pot chokola pou mwen. Non, pa w ap ba w. N ap ba w nan sa non. M ap rele papa w, m ap rele papa w pou l pote pou ou. Kounye a la, ou pa jwenn pyès ti mesye pale avè w menm nan lari a menm? Ki bò? Bon, mwen menm m pa vle m soti pitit, sa pou m fè? Sa vle di lekòl ou pa janm. Non, e manman ki pral renmen avè l. Manman ki pral renmen avè l. Kounye a la ti mesye di, pitit, timoun kay paran m ye. An pasan medam. Han, mwen menm e pa pasan non cheri, ti tèt boubout la m ap gat la wi. Mwen mesye pa janm vini nan baz non. E yo m ap, e li m ap gat la cheri. E ou menm konsa, moute moun, papa, moute m papa w ap gade a non. Moute m papa w. E si m ta pale pitit, konnen sa pa bon. Yo pa vle jwenn telefòn nan tou. Pou yo siveye l chak jou. Pou l konnen tout moun ki pran nimewo telefòn li. Pase la wi, e pa dat sa ti mesye yo poko janm vini. Y ap vini, kòkòt yo pa ka rate randevou a. Dat sa? Oh. Donk nou medam. Ah pitit, te pa papa w ap pote pou ou, sa gen la. Di sa a papa w, paske yo menm ki fè w konsa. Kounye a la pitit, pou nou chak la pral gon chokola nan men nou, e ou menm sa w ap fè? Pral gad bouch nou? Ou menm, men pa mwen menm. M ap ba l goute pou l wè ki gou l genyen. Men son sipriz yo bay wi. Ya, son sipriz. Donk, sa se chokola men li gen yon lòt bagay ladan l. Answit, kado a, mwen kite l dèyè la, deyò la. Byen jwe, vole menn. Se pa blodè non. M pral wè èske fanm nan renmen m, èske l pa panse. Wi, monchè. Ti chokola m pote, papa. Chokola, medam. A vle di paske m pa gen yon moun nan vi m nan ban m ti kal chokola? A Ou tou di li, baby. Ou te gen, y ap ba w goute w fès. Mwen mwen konn sa m ap jwenn jodi a la pitit. Kòman w konn, e pa gen mennaj. Bon mesi la m wè sa l bon mwen la pitit. L ap ba ou, li p ap kite 14 sa pase. Li p ap travay, li p ap fè anyen. Sa pa bon mwen la. N ap swiv, n ap gade pou n wè. E Magalie nou k ap manje chokola medam. Oh, gade nou. E, oh, timoun kay paran ye kounya. Se mwen pou di sa paske se mwen ki pa gen moun nan vi m. Kòmsi m pa gen pyès moun nan vi m. Fòk ou se la lekti tou, ma chérie. Lè fini mwen menm m pa vle pèdi l. Menm lè l pa ka ban mwen anyen, m toujou gen yon lanmou favorab pou li. Piga lanmou sa pral vire. Ayayay. Bon, timoun kay paran non cheri. Nou pral byen pase la. Ou konnen depi jèn fanm m damou pitit. Konsa e pa manti non, m gon jan m damou ti tèt tonton an. Ou pa se pa m nan cheri. E mwen, sa m ap di menm medam. Men w ap swiv, papi w ap pote pou ou kòkòt. Sa gen la? Wi, m ap tann papi m. An pase medam, men mesye ap vini la wi. Mwen m ap fè yon leve, medam, m pral pipi. Ou pa rete non? M pa rete. Medam yo bèl anpil. Salut mesdames. Bonsoir. Bonsoir mesdames. Bonsoir. Kòman nou ye? M gaye wi la. E mesye, kòm medam yo ale. Ou vrèman bèl jodi a. Mèsi, ou menm tou baby. Ou vrèman cute. Donk, kòman jounen te ye? Te trè byen, pa bliye pou ou. Te byen, wi. Te bon jodi a? Ah, wi, m te kontan. E ou menm? Baby, konnen m fè tout jounen an pandan jodi a m konsa. Donk, ou rete nan lespri m, a chak ti segond w ap pase, oh, m santi m soulaje paske m wè mennaj mwen. Fòt mwen baby, ou konn jodi se 14 fevriye m pa ka annik parèt sou nenpòt kòman. Ou gen pou wè Chris Brown avèk DS, se sa w fè tout tan sa. Ou sa m t ap prepare pou ou baby. Ou t ap prepare pou mwen, epi m pa w ban mwen anyen. Talè cheri, ou pa di m non kòman jounen an te ye pou ou. Ah baby, kite m ale. Paske ou pa fè tout tan pou ta M al achte bagay sa avèk mesye yo nan makèt la. M pa ka tann pou m wè l cheri. An pasan cheri, m gon ti sipriz pou ou. Mèsi cheri, waw. Wouch baby, li santi bon. Sa bebe, kote w te ye jodi a? Non baby, bon pa t ko wè w pou jounen m te anfòm bebe. E poutan, ou toujou sou kè m cheri, ou toujou la pou a nenpòt moman m ka tonbe sou ou baby. M tande sa baby, men mwen bèl, ou pa bon men depi maten. Ou konnen m pa t gen moun di waw. Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm e pou ou? Ou te manje? Ah wi baby, paske ou konnen m ap pase epi m oblije fè sa baby. Ok baby, gad sa, ou pa manje pou mwen, ou pa manje pou mwen. Non cheri, wè se pa E sa m ta di tou. Vrèman? Men anvan ke m se kòmsi m santi m. Baby, se pou toi, chérie. Waw, baby, m t al pote ti sa jodi. Kòmsi w ap kontan. Nou pa ka pran nenpòt flè. Epi, mwen chwazi flè sa se paske m konnen madanm mwen gen yon kote ki vrèman ravisan. Se sa k koz mwen ba ou. Mèsi, baby. Medam, m jwenn ti lèt kado m nan m pa konn pou mwen non mwen. Waw, magnifique. Medam, men ti kado nou an la wi. Yo pa konn pou ou non kòkòt. Dat pou mwen w ap tann mwen la pou ti kado sa m pote pou ou. Wouch, waw, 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 mèsi baby. Wouch baby. Aïcha, m jwenn pa m nan wi baby. Oh, pa jwenn kòkòt. Mèsi, mèsi. M pral manje la cheri. Fi sa konn pa gen mennaj sa l pa rayi w la. Oh my gosh. Baby, vin chita la pito, paske pye m fè m mal. Ay, lè fin nan gad ti tèt sak lè fwa. M tèlman kontan paske m bò kote w cheri. Vrèman? Baby, ou pap manje avè m? Ah non, cheri, se pa bon ti. Kòman sa ye cheri lè mennaj bò kote w? Epi, la fè papa vin di m ede. Wouch, baby. ba ou non. Ou pa ban mwen cheri. Monchè, m ap fè sa, m ap manje tout nèt, tout nèt, tout nèt. Ou pral manje chokola la, cheri. Bon, m p ap ba ou yon ti kal m ap ba w sa. Ou ka ban mwen. Ou bebe, m di m p ap ba w anpil. Lè w foure sa nan bouch mwen, m ap manje tout. Oh, yon ti kal, yon ti kal. Ou tou ban mwen sa, baby. Oh, baby, poukisa ou kache pou bon? M santi m raz. Tout medam yo avèk moun yo, mwen menm, mwen pa gen moun. Ala imilyasyon, fè timoun kay paran. Jezi papa. Kèl imilyasyon li la? Oh pitit, tout moun avèk moun yo, kwè m sèl, m pa jwenn chokola, kwè m sèl. Timoun kay paran yo, epi si ou pa gen mennaj. Bagay sa pa bon pou mwen vre non. Baby, ban m met kado a la, m ap leve w mete anlè. Ok. Baby, pote yon bèl ti kado pou ou. Wow. Mèsi. Ka ouvri? Wi, ou kapab. Oh, cheri. Sa gen piti konsa. Sa pa sanble pi fò m te kache m sa t ladan l. Ou te kache pou mwen. Ou pa ka pa kontan. Paske sa fè lontan m ap panse pou madanm mwen. Oh, pa se Sobrino cheri ban mwen. Cheri, cheri, cheri. Ou pa chokola li ye. Ou pa verifye. Paske mwen ba ou a. Oh, oh. Wè sa wè. Oh, sa sa ye la. Sa ya vòl sanm la fini avè m. Oh, konsa menm cheri, ou ta verifye l. Oh, sa m pa bezwen fè. Sa mon Sobrino pou mwen la. Baby, pran, silvouplè. M pa bezwen cheri, m pa bezwen. M pa bezwen. Sa pa bay moun, moun ya mwen bay. Men baby, ou ta verifye l avan, ou di se pou mwen pou m bay li. Baby, m pa bezwen. Bon, ta fè fevriye sò pou m te wè prezan, fè m wont konsa. Baby, m pa fè w wont non. Se yon gwo sipriz m fè la. Sa fè lontan m ap prepare pou sa wi. Bebe, ou wè kado sa m ba ou a? Sa fè lontan m ap prepare pou m ba ou. Gen zen. Ah Dynasty, mennaj ou pran yon kado, m pa kwè se konsa pou konsevwa sa, men w ta gade l anvan. Sa ki la boo? Sa ki la? Dynasty, sa ki la? Vini. Nan ki zon yo la pou ye? Oh, Sobrino! Hey, cheri, chokola l sot manje. Men cheri, pa di konsa, pa di konsa cheri. Kòman yon sobrino pou l pran pot ba li a? E pa chokola l ye cheri. Oh, chokola l ye. Kenbe sa yo non, ou pa ba li yo. Oh, sa pa ka avè l. Mwen m sanble menm. Bebe, misye te menm fè m te ba ou a tou. Men sa vle di cheri, si se mwen ki te ba ou l, ou pa t ap pran tou menm. Sot manje chokola epi ti sobrino ou ta pran. Fè m wont plis ke zanmi m yo wi. Cheri, ou pa menm verifye kado a. M pa bezwen wè l. Ebyen pa mwen pran sa m ba li. Hey, Sobrino! Si m konnen m te ba w ti kal nan sa ou te ban m nan. Si w bezwen l cheri w mèt pran l, m pa bezwen l. Ou pa t ka mache avèk yon lèt, petèt li te ka fè nan lèt li pou ou. Epi ok, medam. Kòm li pa bezwen, ou mèt pran demwazèl. Ok, mèsi. Jodi 14 fevriye, mwen pa gen yon moun ki pou ban mwen, se timoun de fanmi mwen ye. M ap pran l. Ebyen, ou pa ta fè m wont konsa. Ou mèt pran l, kòm e papa w ki ta pral ba ou. Ou tou jwenn yon moun. Wi, ou mèt pran l. Di m te kwè nan ou. Aïcha, li gon bagay ladan l wi. Ebyen, boo, pa dekouraje, nou konnen konsa lavi an ye. Yo pa santo baz, pa santo. Oh wow, e pa kle la achte? Baby! Kiss me. Oh la la! Ah baby, e pa madanm, pa byen cheri. Kanpe lwen, kanpe lwen. Yon kle wi, kle. Ebyen, banm di w bagay. W ap di, baby, ou gen yon gason. Yon sipriz li ye. Konsa w ap site non m nan bouch ou, baby, mwen menm ki baby w la, pa mwen ou sot voye flè, papye kado ke m te pote pou ou sou mwen. Mesye, ou pa konn fache, w ap kòlè. Non, non, se pa konsa w aji. Se vre ke mwen chwazi ba w yon sobrino. Ou wè sa ke m pote pou ou an, sa fè lontan m ap prepare. Ban m esplike w. Pa gen anyen ou pral di m ankò. Ban m esplike w sa m fè pou m kapab fè kòb sa. Pou m te kapab rive achte machin sa, mwen menm fè travay ke m pa t janm konn fè nan lavi m. M rive ap travay kay moun, bwote sab pou moun. E travay sa te vrèman fè m redi anpil. Sa k fè m te fè l, se paske m renmen w anpil. M renmen w avèk tout kè m, m pa t vle pèdi w yon jou. M pa t menm panse si toutfwa w te kapab rive fè jan de reyaksyon sa. Lè ke mwen rive fè travay sa, gen moun ki konn wè m ap travay nan leve sab, yo konn di, O, se pa ou menm sa ki konn di ou p ap fè jan de travay sa? Ebyen, m asèpte fè l poutèt ou menm pou m kapab fè ou santi w erez. pou m te kapab achte machin nan. De tout fason, ou fè m santi ke travay mwen yo an ven. Kouraj mwen yo, m pa wè ki kote yo pase. Waw, se sa lavi remèt mwen. E yon fanm ke m renmen avèk tout kè m, yon fanm mwen vle bay tout vi m pou li. M pa janm sispann travay di pou m kapab fè ou santi w ap viv. Paske lè w mande m yon bagay mwen pa genyen l pou m ba ou, mwen santi se kè m k ap dechire. Waw, m twouve ke ou mechant anpil. Aprè tout travay mwen travay kay moun nan leve sab, chak jou se te travay mwen sa pou m te kapab fè ou ap viv. Ou twouve sa ki pa t sifi. Pafwa m konn ap travay men m bliye tèt mwen pou m kapab fè lajan. Mwen rive yon moman, mwen santi ke kòb la p ap sifi pou m achte machin nan. Mwen antre nan leve wòch. Bwote gwo bout wòch ki kapab menm kofre lestomak mwen. Tout sa se pou m kapab fè ou santi w alèz, pou m te kapab fè w sipriz la. Men, ou pa t rive konprann mwen. Antouka, se lavi. M panse si toutfwa m te pase w yon tès ki te pi gwo ke sa, ou t ap tonbe ladan l. Gade ti tès ke m fè, ou tonbe. Antouka, mèsi e mèsi lanmou. Depi jodi a, pa konnen m kòm nèg ou ankò, sa fini antre nou. Non, m pa gen. Non, non, soti mwen, soti mwen, soti mwen. Lage, lage pye. Bro, pa kite l manyen w tande, bro. Bro, pa kite l manyen w. Machin nan, w ap pran machin nan. Non, non. Non, sa fè m mal, sa fè m mal. Pou jan misye travay. Pa ba l kle a. Pou jan misye travay, m ap. Hein, bro, pa ka ale, ou ale kite nou, bro. Hein, bro, ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w akolad la, ban m ba w akolad la, bro, men. Ou pa ka ale konsa. Wè sa k rive la, ou pa pran. Besti, pran kouraj, baby. Pran kouraj, baby. Manzè pa bon, bro. Oh, oh, cheri, m pa renmen cheri, m pa renmen. Gade yon machin manzè Ou pa sipoze aji konsa. Non, nou sipoze verifye lè yon moun ba nou bagay sa pou nou pa sa l genyen. Lè m ale, lè m al dèyè machin. Besti, mwen pou m ka touche dèyè machin. Chak moun nan lavi gen yon istwa dwòl pou rakonte. Mwen menm se istwa lavi m ap rakonte la. Se jan w wè m di w la, demwazèl la vrèman mechan. Alò, m pa t panse se li menm ki te kapab remèt mwen jan de konpòtman sa. Donk, m deside fè l sipriz la, se poutèt sa w wè m achte machin nan. Men, li pa t konprann sa. Men machin nan, wè. Oh my God! Èske demwazèl la te refize a? Wi, lè l pa di sa, se li menm. Oh wow! Pa gen pwoblèm. Donk, machin sa a, apati de jodi a, se machin pa w. E kòm kle machin nan deja nan men w, ou mèt ouvri machin nan, ouvri pòt la pou w kapab ale. Mwen pa konn kondwi, mwen kite master a lakay. Bon, ou pa konn kondwi? Non. Bon. Epi ok, al dèyè yon chofè ke w konnen ki kapab kondwi pou w ale, pou w ale ansanm avèk li. Dakò? Dakò. Epi ok. Deyès pran pale, li di, Jan mennaj mwen te konn pwomèt mwen ke li pap kite m, li renmen m. E m te konn di l ke m renmen l tou. Epi jodi a gwo 14 fevriye, gade sa l fè m. Antouka, se lavi, m swete lavi a bèl pou li. Ou menm jèn fi, jèn gason ki t ap gade videyo sa, pran sa kòm yon leson. Lè mennaj ou pa gen pou l ba ou, sa ke l ba ou, ou sipoze kontante avèk li. Pou sa k rive a pa rive w tou.